mande fòs, Senyè, pou mwen ka rive. Pou mwen ka rive. Fòs, Senyè, m ap mande w fòs, Senyè, pou mwen ka rive. Pou mwen ka rive. Si se mwen ki kenbe w, yon jou mwen va lage. Men si se ou k kenbe m, mwen konnen w pap lage m. M ap mande ou fòs, Senyè, pou mwen ka rive. Mezanmi pandan nou wè madan pastè avèk pastè ya fè ti ri yo paske la bèl anpil lè yon moun 2 moun ansanm nan yon kay yo pa gon lè yo pral gon timoun nan mitan yo sa bèl anpil men konsa lè yo pa gen timoun se sèl moun ki venkè sèl moun ki met konfyans nan Bondye ki pap kalkile ki pap bay tèt yo pwoblèm men si se pa sa bagay la ap toujou toumante nan fwaye a moun sa yo yo kontan anpil pa bliye Madan pastè li menm li gentan pèdi plizyè pitit deja men fwa sa nou konnen sa son denyè pitit ke pou dyab la swa li repanti oubyen fyèl li pete youn nan yo paske si dyab la li menm kap pèsekite pitit Bondye li pa chanje lavil lap jwenn avèk Bondye kanmenm pandan nou wè Lovely li menm li soti pou lal kay madan pastè paske l wè bagay yo apre li fin kalkile apre l fin santi sa ap domine l li di bon te mete moun yo deyò men genlè li ta al jwenn yo pou yo kapab priye pou li paske nan ka sa l santi l pa kapab ankò l santi fò l ta jwenn yon li ta kapab arive jwenn yon solisyon nan ka sa paske dyab la vrèman pap janm retire solisyon an se sèl Bondye ki kapab retire. Se sak fè gen yon pwovèb moun yo konn di lè w ap antre nan prizon pòt prizon byen laj men lè w ap soti ladan l li jis anpil anpil ebyen se la ke nou ap gade pandan ke Lovely menm li te santi l alèz pou li kapab ale kay dyab men pou soti la nou wè l pa kapab sèl Bondye pou te retire l li fin ale al nan levanjil men li pa ka kenbe li pa ka sipòte ankò li oblije li oblije retounen ebyen nan retounen an men sa ke li ap pase pandan ke nou wè e nou konnen byen kisa Darline renmen li ta renmen pou li menm avèk Setom ansanm men li pa vle pou Anayoul pa vle pou yo kapab marye se sak fè nou wè li tal kote bòkò a li te pale ansanm avèl li te dil konsa degajel poul fè moun sa yo lè yo pral marye pou fi a dil pa vle nèg la e se konsa nou wè sa rive vre sa se yon egzanp li ye pa di antanke ou se kretyen gen kèk bagay ki pap pase w men gen kèk bagay ki pase w se paske ou bezwen genyen de eprèv ki rive w pou kapab vin gen konfyans plis nan Bondye epitou pou gen matirite nan levanjil. Lè nou wè kote Lovely olye ke pou li ta al jwenn yo priye pou li, l ap koute madan pastè avèk pastè ki ap fè ti dyalòg yo, k ap pale de pitit la, men nou wè li pa pran tan, li retounen sou pla l pou l kapab al fè fèzè. Ebyen se la ke nou wè pandan ke li vini pou l soti, lè l fin tande l ale kay ougan e kote l ap kraze rak madan pastè avèk pastè, y ap fè dyalòg yo, y ap dyaloge antre yo menm, se sa ki rele yon lanmou, se sa ki rele yon fwaye, lè w ap dyaloge antre lòt, ebyen lè sa chak moun ap konn ide pa yo, chak moun ki tankou soti, e lè sa nou konnen bagay yo ap toujou soti klè, jan ke sa soti a lè yo gen dyalòg ansanm. Ok, nou wè Lovely li menm li retounen, l ale kay bòkò a, antre nan raje sa, mesye tifi sa pap kite vre, bon mwen si w wè moun nan repanti li konvèti, li retounen nan sa l te ye a ankò, sa vle di l ap difisil, se sèl Letènèl ki pou ta frape l la, kote nou wè Darline li kontan, li ri, paske l wè kote Tchesui li menm di l pap marye, l pap marye, l mete deyò, li, sa vle di move zespri a antre nan li menm, e l ap di l pap marye. Men pa bliye Bondye pi fò, pa bliye sa Bondye sere pou ou lavalans pa ka pote l ale, e sa Bondye vle pou w ye a, se sa ke w ap ye, menm ke w bat kò w, menm ke w vole, ke sa w wè l vle pou ou a, se li menm w ap jwenn. Ok, mezanmi, nou wè sa se yon egzanp, sa se yon bèl leson pou chak moun ki ap gade videyo sa, pa bliye kite kòmantè pa w nan anba espas videyo sa pou kapab jwenn salitasyon e remèsiman pa w la. Pandan ke nou wè e sa vrèman li tris, sa vrèman grav, fè nou fè anpil prekosyon, fè nou veye anpil, veye anwo, veye anba, paske bagay yo pa osi fasil. Mezanmi nou wè Darline li menm li rete l ap di a, l ap rale mouchwa l, l ap di se pou yo kraze sa, se pou sa kraze, men n pa janm panse ti mouchwa sa li menm ankò ka pran dife sou li. Ok. Nou ap di w mèsi avèk ou menm ki te toujou, ki toujou la ap gade videyo. Mèsi tou avèk ou menm ki abòne e ou menm k ap vin abòne avèk chanèl la. Ebyen ke rete konekte pou nou wè kòman sa pral fini nan ti tèt feyton sa, paske gen bagay la. Nou wè ke mechan li menm li toujou pran pòz kè sansib li, li toujou pran pòz l ap ede w mantò, se konnen l konnen ke sa l fè pou ou l ap veye w pou li kapab pran nan pèlen. Ok, mechan, nou panse mechan li menm li pa fè anyen ki bon. Ebyen pandan nou wè Tchesui li menm e pastè vin parèt, tout sa ke y ap fè nou wè l ap, paske move lespri a sou li. E se sa k fè mezanmi, e fò n priye anpil, fò nou fè anpil anpil pridans pou nou kapab fè anpil atansyon avèk moun ki pwòch ou a, kèlkeswa moun li ye a, fò w veye anpil anpil, paske bagay yo, yo menm, se fanmi, pèsekisyon anndan fanmi, sa yo konn vrèman, vrèman souvan soti, e konsa toujou konn gen kalamite, pwoblèm. Si se pa t pastè la, monchè, bagay la nou pa konn kòman, e sa, Nayou, sa t ap soti pou li menm avèk Tchesui, paske nou wè e dyab la kòmanse ap kòmanse pou al maltrete li Nayou anpil, men ke nou wè ke Bondye voye pastè. Bay opinyon pa w, di kisa w panse antanke fanatik.